Auditeurs et auditrices actuellement à l'écoute, pèsekite kretyen, se pèsekite Jezi pèsonèlman. Se sa m pral pataje avèk nou jodi a. Lekti ki gen rapò avèk mesaj sa a, n ap jwenn li nan Akt 9, vèsè 1 a 5, ke m pral li pou nou. Akt 9, vèsè 1 a 5. Men Sòl, bò pa li, pa t sispann menase touye disip Senyè yo. Li al jwenn gran prèt la, li mande l lèt otorizasyon pou tout sinagòg ki nan lavil Damas. Konsa, tout moun li ta jwenn k ap suiv chemen Bondye a, fanm kou gason, li te ka arete yo, mare yo, mennen yo Jerizalèm. Antan l te sou wout la, prèt pou rive lavil Damas, li rete konsa yon limyè sòti nan syèl la, li klere tout kote l te ye a. Sòl tonbe atè, epi l tande yon vwa ki di li, Sòl, Sòl, poukisa w ap pèsekite mwen konsa a? Li reponn, Ki moun ou ye, Mèt? Vwa a reponn li, Mwen se Jezi, moun w ap pèsekite a. Pawòl Senyè a. Ke Letènèl Bondye nou an, k ap viv nan syèl la, li beni pawòl sa a nou sot li la a, pou edifikasyon nanm chak moun k ap koute nou. Amèn. Maintenant, prions Dieu. Éternel notre Dieu, bon Papa nou ou menm ki nan syèl la. Men nou vin mentnan devan w Senyè, non sèlman pou nou rann ou gras pou tout sa w fè pou nou antanke sèvitè e sèvant ou, men ankò pou nou remèsye w de opòtinite ke w akòde nou an pou nou kapab pataje ansanm avèk pitit ou yo pawòl ou Senyè. Fè de tèl sòt ke Sentespri ou kapab ede nou a sèvi de pawòl sa nou pral tande a pou edikasyon nou osi byen ke pou koreksyon nou, afen ke panse nou yo, pawòl nou yo e aksyon nou yo a toujou konfòm a ta volonte. Senyè, nou mande w pou w avèk nou pandan tout ti moman sa nou pral pase ansanm nan. Pèmèt ke moun k ap tande nou yo, yo kapab resevwa yon nouriti pou fwa yo, yon limyè pou esperans yo, e yon vrè amou ki kapab anime kè yo, pawòl yo e aksyon yo. Nou priye w konsa, Papa m, se pa ke nou bon, nou pa gen okenn merit, men nou priye w o non de ton Fils Jésus de Nazareth, ki genyen tout glwa, tout onè e tout majeste au siècle des siècles. Amèn. Gloire à Dieu notre Créateur, gloire à Christ notre Rédempteur, gloire à l'Esprit Consolateur. Louange et gloire au Dieu Sauveur. Amen. Pèsekite kretyen, se pèsekite Jezi pèsonèlman. Se tit mesaj ke nou pral devlope jodi a. Oditè e oditris k ap koute m kounye la, sa ke tout moun konnen e sa m vle repete ankò pou nou, paske m konnen nou konnen l deja, men en ce qui concerne la parole de Dieu, repetisyon pa janm yon fot, loin de là. Okontrè, li ede nou a mieux retenir pawòl yo e li ede nou a kenbe yo nan kè nou. Sa m ap repete pou nou, se ke Letènèl, Bondye nou an, se li menm ki kreye syèl la e se li kreye tè la avèk tout sa yo gen ladan yo. Premye òm e premyè fanm ki te foule planèt tè la, se Adan e Èv ke Dye te plase nan le jaden d'Eden. Nan jaden d'Eden nan, Dye te ba yo tout sa ki nesesè pou yo te gen yon vi mèveyez, pou yo te gen yon vi erez. Men atansyon, te gen yon lwa a obeyir. E non sèlman kòmandman an te senp e klè, men ankò te gen de kondisyon oka ou ta genyen transgresyon de sèt lwa. Lwa sa a, se te yo kapab manje tout fwi ki nan jaden an, eksepte fwi ki nan pyebwa ki fè moun konnen sa ki byen avèk sa ki mal la. Paske lejou ke yo manje l, y ap mouri. Sepandan, nou konn sa k te pase. Sous la tentation de Satan, Adan e Èv rebele contre Dieu, yo dezobeyi e depi lò, gen yon sòt de séparation nette et claire entre Dieu et l'humanité. Linivè ki ta sipoze sen, li vin kowonpi avèk toutes sortes de désastres naturels et de maladies. C'est ainsi que péché entre dans le monde. E kòm lapot Pòl di nou nan Women 6 vèsè 23, que le salaire du péché c'est la mort, ebyen peche ki antre nan mond la, li mennen nou a lamò, e lamò la te pou tout le monde, paske daprè ce que lapot Pòl ankò di nou nan Women 5 vèsè 12, tous ont péché. Donk, voici par la suite, lòm k ap viv nan yon mond ou li pa gen okenn rapò avèk Bondye. Li sou la domination de Satan, li esklav du péché, e kòm Tit 3 vèsè 3 di nou, li vin yon ensanse, yon dezobeyisan, yon egare, mechan, jalou e detestab. Letènèl Dye li menm nan bonte l, nan mizèrikòd li, li pa t janm renmen pou yon sèl pami nou soufri etènèlman e ale nan lanfè. Mak 9, vèsè 44. Se pou rezon sa a ke toujou gide pa amou l ki san bòn, li voye sèl Pitit li a Jezi mourir sur le bois du Calvaire pou sove nou. Jan 3 vèsè 16 fè nou konnen ke Dye sitèlman renmen nou, ke l voye sèl Pitit li a mouri afen ke moun ki kwè nan li p ap peri, men ap gen lavi etènèl. Sa vle di ke si par la désobéissance d'un seul homme nou tout te pèdi, ebyen par l'obéissance d'un seul nou tout vin rejenere. Women 5 vèsè 19. Sepandan, yon senp analiz de tèks Jan 3 vèsè 16 la fè nou remake ke lamò de Jezi li te pou tout le monde à la vérité, men se pa tout moun ki kwè nan li. Gen anpil moun ki pa fè oken ka de sali sa a ke Jezi pwomèt nou gratwitman an. Men gen dòt okontrè ki konnen ke Jezi se sovè pèsonèl yo e yo mete konfyans yo nan li. Se poutèt sa nou kapab di ke si le pardon te pou tout le monde, ebyen le salut li menm li rezève pou tout moun ki kwè e aksepte de mache avèk Jezi. Ebyen a moun sa yo, yo bay non kretyen. Kretyen, fò m di nou sa, se yon mo ke nou twouve twa fwa dan la Bib. E la premyè fwa ke l te fè aparisyon l, se te a Antyòch, la ou lapot Pòl avèk Silas t ap egzèse ministè yo. Pandan ke yo t ap egzèse ministè la, yo te sitèlman lè ap pale de Jezi, yo pale avèk antouzyas, yo pale avèk konviksyon, yo pale avèk amou. Moun ki t ap koute yo a Antyòch, yo di, nèg sa yo, se vrèman sèvitè di Kris. Paske lè yo avèk ou, se kòmsi w avèk Kris. Acte 11, vèsè 26. Donk, se akoz de lyen sa ki genyen antre moun ki kretyen avèk Jezi ke jodi a m pwopoze m pou m pataje avèk nou mesaj sa ki gen pou tit, Pèsekite kretyen, c'est aussi persécuter Jésus personnellement. An nou eseye pwouve tèz sa avèk Labib ki pou nou la seule et unique boussole. Frè m avèk sè m yo, a ou menm ki alekout, nou sot di konsa ke pèsekite lè kretyen, c'est aussi persécuter Jésus personnellement. Men kesyon nou gen pou n poze tèt nou kounye a, kisa ki yon kretyen? Èske kretyen an se mwen menm ki gen yon mikwo nan bouch mwen kounye a k ap preche? Ou menm ki anndan legliz la kounye a, èske sa fè w kretyen? Ou menm ki tout tan w ap di beni swa Letènèl, èske sa fè w kretyen? Sa m kapab di nou, sa yo, yo rele yo aktivite di kretyen. Lè w kretyen, se aktivite sa yo ou sipoze mennen. E mwen menm, mwen ankouraje nou, mwen konseye nou pou nou eseye fè plis ke sa nou fè a. Si pa egzanp, nou gen abitid ale a legliz youn ou de fwa sèlman pa mwa, bat pou n ale pli souvan. Lè w al nan etid biblik yo, si se yon sèl fwa w ale, eseye ale plizyè fwa, paske ce sont des activités du chrétien, ou sipoze fè yo. Men ça ne suffit pas, car Jezi li menm, nan Sermon sur la montagne, li di nou yon pawòl ki fè n ap reflechi kounye a. Nan Matye 7, vèsè 21, Jezi fè nou konnen ke nan Sermon sur la montagne la, ke se pa tout moun k ap di Seyè, Seyè, k ap antre nan wayòm nan. E nan Matye 25, vèsè 33, li fè nou konnen ke dans le jugement des nations, li genyen pou l mete les brebis à sa droite, kòmsi moun ki avèk li, et les boucs à sa gauche, kòmsi moun ki pa avèk li. Mentenan, an nou retounen nan Sermon sur la montagne la, où Jezi, nan Matye 7, vèsè 22 e 23, li fè nou konnen ke au dernier jour, ap gen anpil moun, e patikilyèman moun k ap agoch li yo, ki pral di l konsa, O Senyè, nou geri moun nan non w, Senyè, nou fè de mirak nan non w, Senyè. Ou pa ta fè nou sa. E Seyè la di nou konsa, l ap reponn moun sa yo, Mwen pa t janm te konnen nou. Matye 7, vèsè 23. Donk, sa vle di ke si moun sa yo di ke yo te konn geri malad e osi fè mirak nan non Jezi, e vwala ke Jezi li menm di li pa t janm konnen yo. Ebyen, gon lòt kesyon la ki dwe reponn. Kesyon an se kesyon ke Nikodèm te poze a Jezi a. Nikodèm te di Jezi konsa, Kisa pou moun fè pou antre nan wayòm nan? Nikodèm poze kesyon an e Jezi reponn li nan Jan 3, vèsè 3, fòk ou ne de nouvo. Mentenan, que signifie né de nouveau? Mwen si e sèten pa gen youn nan nou k ap panse kou Nikodèm, ke pou w ne de nouvo, fò w ta tounen nan vant manman w pou w refèt ankò. Ne de nouveau, se lè, pa egzanp, ou rekonèt Jezi, ou aksepte l, ou kwè nan li, epi ou swiv les commandements de Jésus. Paske Jezi di w nan Jan 14, vèsè 15, si w renmen m, gade kòmandman m. Donk, cela signifie que si ou menm, ou aksepte li, ou kwè nan li, epi w swiv kòmandman daprè Jan 14, vèsè 15, ebyen, mentnan ou se kretyen. Mentenan, kounye a, lè w se kretyen, ou vin gen yon vi nouvèl, ou pa menm moun ou te ye ankò. Paske lapot Pòl nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, li di w, si quelqu'un est en Christ, sètadi si kounye la a ou aksepte Kris, non sèlman ou aksepte l, ou kwè nan li, e non sèlman ou aksepte l e kwè nan li, ou obeyi a sa l di w, ebyen sa siyifi ke ou gen yon chanjman ki fèt nan ou. E Pòl di w konsa ke si w se yon nouvèl kreyati, ebyen les choses anciennes yo pase pou ou, yo pa pou ou ankò, paske ou se yon moun ki transfòme. E menm apot Pòl nan Kolosyen 3 vèsè 9 a 10, li ba nou yon ide de kijan transfòmasyon sa fèt nan ou pou w vin yon nouvèl kreyati. Pòl fè nou konnen nan Kolosyen 3 vèsè 9 a 10, ke lè yon moun poko konvèti, moun sa li genyen nan li menm yon vyèy òm ki koz ke premyèman l ap viv nan peche, li se yon moun ki pa janm gen pawòl li wi e non, se yon moun ki lè l marye l gen dwa gen konbyen madanm, konbyen mari, men lè moun sa vin yon nouvèl kreyati, vyèy òm sa ki te koz l ap fè bagay sa yo oblije kite l gradyèlman pou fè plas a lòm nouvo. E lòm nouvo sa, se Jezi ki rantre nan kè w. Donk, piske Jezi nan kè w, ou se yon lòt moun. Bagay ou te konn ap fè lontan yo, yo pase mòd, yo pa alamòd ankò. Mentenan, avèk Jezikri ki avè w kounye a, ou se yon moun k ap viv kòm yon moun k ap fè efò pou w imite Jezi. Ou se yon moun k ap viv, w ap bat pou w sanblab Jezi. Ou se yon moun kounye la a, ou vle ke tout kalite Jezi nan ou, afin ke lè moun wè w, pou yo wè temwayaj Jezi nan ou. Sa siyifi ke lè w se vrè kretyen an vre, ou pa bezwen ap mache di tout moun ou se kretyen. Avèk konduit ou, jan w pale, jan w reflechi, jan w aji, tout moun wè ke nèg sa l chanje, li pa menm jan li te ye avan an. Se kòm nou di lapòt Pòl nan Galat 2, vèsè 20, Ou vin yon moun kounye a, si w ap viv, se pa ou k ap viv, men se byen Kris k ap viv nan ou menm. Mentnan, tout sa m sot di la yo mennen nou ankò a yon lòt kesyon kounye a. Kesyon kounye a nou kapab poze nou, men kisa ki fè ke si m pèsekite yon kretyen, se kòmsi m pèsekite Jezi li menm? Avan m reponn a kesyon sa a, kite m ba nou yon egzanp. Sipozon ke pitit ou rele w, li di w gen yon moun k ap nwi l, gen yon moun k ap pèsekite l. Imedyatman, w ap santi w konsène, ka pou ou menm, atake pitit ou, se kòmsi se ou menm yo atake. Paske antre ou avèk pitit ou a, genyen yon relasyon trè etwat e trè entim. Donk, se la menm choz. Akoz de la relasyon etwat ki egziste antre Jezi avèk kretyen an, tout moun ki pèsekite kretyen an, se Jezi li pèsekite pèsonèlman. E pou nou kapab konprann byen relasyon entim sa a m ap pale a, m pral konsidere avèk nou chemen ke Jezi fè avèk moun ki kwè nan li, avèk moun ki aksepte mache avèk li. Ann nou wè ki wout ke Bondye fè avèk nou. Dan labib, mwen pa janm wè ke se lèzòm k al priye Bondye pou Bondye rekonsilye avèk yo. Men sa ke mwen wè, m wè se Bondye li menm ki pouse pa amou li, li vini chèche rekonsilye avèk ou lè l voye son unique fils mourir sur le bois du calvaire pou sove nou de peche nou. Mentenan, se Jezi li menm ki devni peche pou ou menm malgre l pa janm komèt peche. Mentnan li ba w la libète, li fè w rekonsilye avèk Papa w. Ann nou fè yon lojik. Sipozon ke w se yon chèf, epi yon moun se yon brigan li ye, yon moun se yon brigan k ap fè tout sa k pa bon, ou arete moun sa a. Anpi w gen yon zanmi w ki vin mande w padon pou moun nan. Mentnan, ou fè zanmi sa a plèzi, ou lage moun nan. Moun sa w lage a, li pa zanmi w. Se yon vagabon li te ye. Piske zanmi w nan mande w yon chans, ou ba l yon chans, men se pa yon moun w ap janm bay grann enpòtans, menm lè ou pral toujou eseye pou w wè si w ta ramne l a fè dè chanjman nan vi l, men annatandan, relasyon w avèk li p ap janm twò entim. Ebyen, Jezi li menm, se pa konsa l fè avè w. Ou te pèdi, ou te egare, li vini, li mouri pou l sove w. Olye ke pou l ta kenbe yon atitid de sovè, yon atitid de senyè anvè w, li pa fè l konsa. Li di w konsa w se zanmi l. Nan Jan 15 vèsè 14 e 15, se sa l fè w konnen. Li fè w konnen ke ou ta sipoze pou li yon sèvitè. Men non, li mete w okouran de tout sa li aprann de papa l. Donk, se di ke ou se zanmi l. Bon, mentnan, piske l se zanmi w, donk sa siyifi ke ou deja ou se yon moun ki enpòtan. Men li kontinye, Labib kontinye pou l fè nou konnen nan Jan 1 vèsè 12 e 13, tout moun ki resevwa pawòl la e mete konfyans li nan Lekris krisifye, l ap gen privilèj pou l vini pitit Bondye. Mentnan, men ou menm ki te pèdi, non sèlman w zanmi de Jezi, anpi w vin anfan de Dye. E atansyon, menm la ankò, nou gen yon lòt kesyon. Nan sosyete ke n ap viv la, gen de lwa, gen de koutim, gen kilti tou. Toujou gen yon diferans tou piti pafwa antre yon moun ki pitit lejitim avèk yon moun ki pitit natirèl. Se konsa l ye nan sosyete n ap viv la. Vwala ou menm ou se anfan de Dye. E pou ba w tout enpòtans ke w genyen, lapotre Pòl fè nou konnen nan Women 8 vèsè 16 a 17, ke Lespri li menm ran temwayaj a nòt espri ke nou se anfan de Dye. E l di si nou se anfan de Dye, nou se osi eritye de Dye e pa konsekan ko-eritye de Kris. Sa ke m ta renmen nou konnen, se ke nou trè enpòtan pou Bondye. Paske menm salmis David nan Sòm 139 vèsè 14, li di Letènèl konsa, Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Èske w konnen ke w mèveye aux yeux de Dieu e osi konbyen Dye renmen w? E menm nan Sòm 113, vèsè 7 a 8, nou aprann ke Letènèl retire pòv la dan lapousyè, e l releve endijan an di fimye, pou l fè yo chita pami lè gran. Donk, vwala poukwa, mes chers frères et sœurs, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm lè ènmi yo ap atake nou. Nou fèt pou n toujou reste kalm. Paske Egzòd 14, vèsè 14 fè nou konnen ke vous gardez le silence et l'Éternel combattra pour vous. E ou konn sa k fè nou dwe gade silans? Paske batay la pa batay pa nou, se batay Letènèl li ye. Sa sitèlman vrè ke se batay Letènèl li ye, nan Sòm 91, vèsè 8, nou wè ke li di nou konsa ke n ap sèlman gade de nos yeux, epi n ap wè la rétribution des méchants. E nan Sòm 10, vèsè 2, Psalmis la di nou ankò, mechan ap bat lestomak li fè konnen ke l ap pèsekite nou menm. Ebyen, ou konn sa k pase? L ap pran nan pwòp pyèj li. Youn nan bagay ki trè enpòtan m vle nou konnen, m vle nou konnen ke sa m sot di la yo, pwoteksyon sa yo, privilèj sa yo, pou w jwi yo, fòk ou se yon vrè kretyen. Se pa yon kretyen de non. Sa siyifi ke fò w serye nan tout sa w ap fè o non de Jezi. Donk, m ta renmen jodi a, tout moun ki la a k ap koute m pran desizyon sa a, ke m vle serye nan pawòl la. Sa pa siyifi ke pou tout tan m ap di Beni swa Letènèl, tout tan m legliz, tout tan m ap swiv etid biblik, epi pou mwen menm se jwe m ap jwe. Pou mwen menm se kòmsi bagay sa yo pa gen okenn enpòtans. Lè w vin la, ou pa dwe konsidere l kòm yon pèt de tan. Non. Lè w vin la, ou dwe konsidere l kòm yon tan presye ke w kite de kote pou Letènèl. E m ap di nou yon bagay trè byen, si ou se moun ki aksepte Jezi, ou pa pran sa oserye, tout privilèj sa yo m sot di la, w ap pèdi yo. E lòske w pa gen privilèj sa yo, sa siyifi ke ou pa pwoteje pa le Senyè kounye la. E Sòm 125, vèsè 2 a 3, se yon sòm ki trè enpòtan. Li fè nou konnen, San Letènèl ki nou pwoteja, kan lèzòm s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants. Ou konn sa sa siyifi? Si se jwe mwen avè w ap jwe, nou pèdi pwoteksyon Letènèl. E san Letènèl ki pwoteje nou, ebyen, lè ènmi yo atake nou, ebyen, y ap gen pouvwa sou nou e y ap anglouti nou tou vivan. M pa ta renmen sa rive nou. Maintenant, la dernière question, se kòman nou kapab pwouve à l'aide de la Bible et plus particulièrement à l'aide de ça que Jésus dit lui-même, ke pèsekite kretyen yo, se pèsekite Jezi pèsonèlman. Gen plizyè vèsè ki kapab pwouve sa, men jodi a, m ap pataje avèk nou de. Premyèman, ann konsidere lapot Pyè nan 1 Pyè 4, vèsè 4 a 5. Pyè nan vèsè sa yo ap eseye montre nou ke lè ou moun ou ne de nouvo, ebyen moun ou wè ki te konn avè w lontan an, ki te konn ap konseye w gen de madanm, de mari, ki te konn ap montre w kijan pou w fè zewo tounen sis, kijan pou w fè zewo tounen nèf, moun ki te konn ap ba w konsèy pou w ale nan aktivite mondèn avè yo, moun sa yo pa zanmi w ankò. Moun sa yo, se yo k ap pase w nan betiz jodi a. Se yo k ap pèsekite w. Se yo k ap di w de pawòl ki pa fè w plezi. Ebyen, lapot Pyè fè w konnen ke moun sa yo k ap pèsekite w yo, yo gen pou yo rann kont a moun ki gen pou l jije lè vivan e lè mò, pa konsekan, Jezikri le jis. Mentenan, pou m fè l pli klè pou nou, pou pa gen okenn diskisyon ankò, an nou konsidere tèks nou sot li a, Akt 9, vèsè 1 a 5. Ann konsidere l. Men Sòl, bò pa li, pa t sispann menase tout disip Seyè yo. E daprè Labib, li al jwenn gran prèt la, li mande lèt otorizasyon pou tout sinagòg ki nan lavil Damas. Konsa, tout moun li ta jwenn k ap swiv chemen Bondye a, fanm kou gason, li te ka arete yo, mare yo, mennen yo Jerizalèm. Antan l te sou wout la, prèt pou rive lavil Damas, li rete konsa, yon limyè sòti nan syèl la, li klere tout kote l te ye a. Sòl tonbe atè, epi l tande yon vwa ki di li, Sòl, Sòl, poukisa w ap pèsekite mwen konsa? Li reponn, Ki moun ou ye, Mèt? Vwa a reponn li, Mwen se Jezi, moun w ap pèsekite a. Remake ke Jezi pa di Pòl, Poukisa w ap pèsekite kretyen yo? Jezi pa di Pòl, Poukisa w ap pèsekite sèvitè mwen yo? Li di Pòl, Poukisa w ap pèsekite mwen menm? Mesaj li vle bay Pòl la, li vle di Pòl, Chak fwa w pèsekite sèvitè m e sèvant mwen yo, k ap ban m glwa, k ap onore m, k ap priye m, ebyen se mwen w atake, Pòl. Alelouya. Mentnan, lese m fè konklizyon sa a pou nou. Sa m vle raple nou, m vle raple nou ke lavi kretyèn pa toujou fasil. E li arive trè souvan ke tout moun ki chwazi mache avèk Jezi, l ap swa atake ouswa pèsekite pa lè non-kretyen ou tou senpleman moun ki pa vle wè Kris. Raple nou ke Jezi li menm menm, yo te deteste l tou e yo te pèsekite l. Se Jezi li menm ki di nou sa nan Jan 15, vèsè 18. Si le monde a de la haine pour vous, sachez qu'il m'a haï avant vous. Kanta lapot Pòl li menm, li fè nou konnen nan 2 Timote 3 vèsè 12 ke tout moun ki vle viv avèk pyete nan Jezi, y ap pèsekite yo. Men la bòn nouvèl pou ou menm avèk mwen, se ke malè a tout moun ki pèsekite nou akoz de notre foi. Men byennere pou tout moun ki kòm nou menm pèsekite pou lajistis, car le royaume des cieux se pou yo l rezève. Matye 5 vèsè 10. Frè m avèk sè m yo, pèsekisyon ke w ap viv yo, keseswa se lakay ou, keseswa se kote w ap travay, keseswa se menm nan legliz ou, men sa Jezikri di w nan Matye 5 vèsè 11 e 12. Benediksyon pou nou lè moun va joure nou, lè y a pèsekite nou, lè y a fè tout kalite manti sou nou, paske se moun pa m nou ye. Jezi vle m di nou, fè kè nou kontan. Wi, nou mèt kontan nèt, paske yon gwo rekonpans ap tann nou nan syèl la. Pa bliye, se konsa yo te pèsekite pwofèt ki te vini avan nou yo. Lagrann verite fò m fè nou konnen l, lè yon moun ap pèsekite kretyen, moun sa li nan kategori moun ki rejte levanjil, otreman di, yon moun ki rejte Dye ouvèteman. Donk pa konsekan, se yon moun pou n gen pitye pou li, se yon moun fò w pran lapenn pou li. Ensi, lòske nou pèsekite akoz de fwa nou, li enpòtan pou nou konnen ke se pa nou menm yo rejte, men yo rejte Jezikri ki te mouri sur lakwa pou tout moun. Se poutèt sa, frè m avèk sè m, m vle nou konnen sa, tout sa ki dirije kont nou menm kòm kretyen, li dirije kont le Christ. E se Jezi li menm ki di nou sa nan Jijman dè nasyon, Matye, chapitre 25, vèsè 40. Li fè nou konnen ke tout sa w fè de mal a yon moun k ap sèvi l, ebyen se avè l ou fè l. E kòm mwen demontre l deja, nou wè sa k pase Jezi avèk Pòl sur la route de Damas. Pòl te planifye, li sitèlman byen planifye, l al menm pran lèt dotorizasyon pou l te kapab arete kèlkeswa moun li jwenn k ap lonmen non Jezi. Ebyen, nou konn sa k te pase sur la route de Damas. Toutakou, yon solèy frape Pòl e Pòl tonbe partè. Pòl tande yon vwa ki di l konsa, Sòl, Sòl, poukisa w ap pèsekite m konsa? E Pòl mande, Men ki moun ou ye, Mèt la? Jezi reponn li, Mwen se Jezi ke w ap pèsekite a. Si mwen te Pòl mwen menm, mwen t ap di Jezi konsa, Men ekout, m pa konn kijan m fè pèsekite w, mwen pa wè w, m pa touche w, kijan m fè pèsekite w? Ebyen, se sa Jezi vle fè Pòl konprann, ke chak fwa ou pèsekite yon moun k ap sèvi m, se mwen w pèsekite. Donk, frè m avèk sè mwen, done sa yo kapab pouse ou menm avèk mwen deklare a wot vwa, kèlkeswa kote nou pase, ke pèsekite kretyen yo, se pèsekite Jezi pèsonèlman. Ke Bondye nou an, nan amou li, li ede nou pou nou non de kretyen de non, men pou nou de vrè kretyen otantik, afen ke tout moun ki pèsekite nou isiba, ya gen kòm nou di lapot Pyè nan 1 Pyè 4 vèsè 5, des comptes à rendre à Jésus-Christ le juste, li menm k ap gen pou jije les vivants et les morts. Qu'il en soit ainsi pour vous. Se te avèk nou frè nou an Kris Marc Similien. Mèsi dèske nou te toujou alekout e ke Bondye nou an, nan gras li, nan bonte l e nan amou enfini l, ede nou toujou a reste atache a li menm jisko dènye jou de letènite. Pandan ke m ap remèsye nou dèske nou t ap koute m, mwen vle envite nou pou n toujou avèk mwen nan tout lòt emisyon m yo. Si mesaj sa a te ede w, pa kenbe l pou ou sèlman. Pataje l ak yon zanmi, yon moun ou renmen anpil, ou nenpòt lòt moun ki bezwen tande yon bagay konsa. An menm tan, mwen vle envite w abòne avèk chanèl la e aktive klòch notifikasyon an. Konsa, w ap kab resevwa plizyè lòt mesaj sou lanmou ak lespwa tankou sa a. An menm tan, kite m di w ke nan fen videyo sa a, w ap wè yon playlist k ap pèmèt ou koute lòt mesaj ki sòti nan chanèl la. Mwen espere ke w a klike toutswit sou li pou w kapab tande mesaj sa yo, ke mwen konnen w ap renmen. Mwen di w ankò mèsi anpil e Bondye beni w. Amèn.